sa m rele n papa. Sa k pase w menm? Di m non. Ah, monchè, e pa konsa de nèg zanmi, monchè. Ah. M pa fè w sa, brother. M pa fè w sa, non. Pa mennaj ou tout non, papa. M pa tcheko nèg menm non, papa. Se konsa w ye, ou toujou se nèg ki toujou ap tcheko menm. Ou pa nèg vibe menm, non. Shorty, vin pale w. M ap koute w. Ou ka di m kòman w rele? Kisa? Oh, se pa m mande w kòman w rele, w ap di m. Ou pa bezwen konn non m, li pa konn. Oh. Bon, se moun ak moun nou ye, m pa ka konn non w. Non, ou pa bezwen konn non m non. M ap koute w mesye. Pa rele w rele m, m ap pase sou wout mwen, w rele m, m vin kote w, kisa w bezwen? Men w oblije ap fè maledve ansanm avè m? Ah. Kòman maledve a? Kisa w bezwen? Kisa w panse w ye? Kisa m panse m ye? Kòman kisa m panse m ye? Ou pa wè sa m ye? Èske w pa wè sa m ye? W ap pale tankou se orijinal. M pa orijinal? M pa orijinal. Sa k fè m pa orijinal? Tout sa k sou mwen se pa m yo ye. Manti machè. Tout sa k sou mwen se pa m yo ye. Gen bagay ki pa pou ou. Sa k fè w pa pou mwen? Gen bagay ki pa pou ou. Kisa k fè w pa pou mwen? Tout sa k sou mwen se pa m yo ye. Se konpletaj yo fè, yo fè w. Oh, sa se yon nèg frekan mesye. Ou pa manke pa derespektan. Bon cheve w pa pou ou. Cheve m pa pou mwen. Sa k fè cheve m pa pou mwen? Nèg la di m pa orijinal. Non chè ou pa orijinal, reyalite. Ou wè m douko? Yon bèl blak tankou m ou wè m douko? Si se douko ka fè moun pa orijinal, m konnen tout moun pa orijinal. Men se pa sa, ou pa orijinal. Poukisa m pa orijinal? Paske w gen bagay ki pa pou ou. Ou vle m apwouve w gen bagay ki pa pou ou? Wi, m vle sa. M vle sa. Ou vle m apwouve w pa orijinal? Wi. Ou vle m apwouve w? Wi. Sa pa pou ou. Bon m bèl. No, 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 no.